Lè solèy kouche sou lanmè a klè, mwen santi yon chalè nan kè m ap fè bri. Tankou yon flanm k ap boule san rete, lanmou sa a pi fò pase tout bagay nan lavi. Lanmou pi fò pase van ak tan. Li kraze baryè, li chanje plan. Li kenbe fò kèlkeswa zafè. Lanmou sa a p ap janm kase. M ap mache nan chemen wout lan long, men ak ou bò kote m anyen pa mal. Se tankou yon mizik k ap chante nan fon, lanmou ou fè m santi m gen tout bagay santral. Lanmou pi fò pase van ak tan. Li kraze baryè, li chanje plan. Li kenbe fò kèlkeswa zafè. Lanmou sa a p ap janm kase. Pa gen fredi ki ka fonn chalè sa. Li tankou yon flanm ki pa janm fin ale. Nan ou mwen jwenn limyè mwen chache. Lanmou sa a se mirak m ap fè. Lanmou pi fò pase van ak tan. Li kraze baryè, li chanje plan. Li kenbe fò kèlkeswa zafè. Lanmou sa a p ap janm kase. Ou ka poze m ti kesyon? Wi, m mèt pale, m ap tande w. Ou pa gen mennaj? Mennaj, Sendina? Sa k ap moun kite bagay sa pou mwen? Wè non, e moun ki gen lajan ki gen mennaj. Mwen nan pozisyon m ap travay tankou m ap travay pou jere m pa gen la. Sa w ap di a la, m pa kwè ladan l. Bo ti gason tankou w, fò w ta gen mennaj. Mennaj la, kisa m pral bay li? Imajine w, men manman m sou kont mwen. Pandan pa m mouri, sèl mwen m genyen, se mwen ki pou jere l. Paske ou panse la, ki m gon mennaj la, kisa m pral ba li a? Ou gen dwa fè yon mennaj menm ke ou pa gen anyen pou ba li. Moun nan gen dwa vini sou ou pou moun nan genyen. Li ede w. W ap travay, moun nan ap travay. Sa li genyen? Sa w di a pa osi fasil menm. Paske nan tan sa w viv la, la, depi w pa gen kòb, ou pa gen valè menm nan sosyete a. Ok. E si m ta di mwen renmen w? Sentina, kote w jwenn a bagay sa w di a la? Kòman, w ap fè yon jan pou fè w revoke m nan travay la, m pa konprann. Kòman revoke? Sa fè mwen pa janm pa pran pa avèk jeran sa nan lakou a. Kisa? Avan Ki jeran? Jeran nan lakou a. Avan yè, pandan m ap desann, m pral achte yon bagay, m wè Sendy ki chita, epi m wè li menm l ap manyen pye Sendy. M di, sa bagay sa ye? Oh non. Sendy dèyè pat mwen tou wi. M pa janm pa pale nan koze. Manyen pye a, sa son lòt bagay. Sendy ta gen dwa ap desann mach la, li gen dwa fè kèk, pye l ka vire kèlkonk. Li gen dwa manyen pye a pou li, men m pa panse se yon bagay de. Sendy pat tonbe non. Li pat tonbe? Non. Ou souple. Poukisa e jodi a w di m sa? Non, m t ap swiv toujou. Bon, yon video m ap fè pou m ba ou paske ou gen dwa pa kwè m ou di pou m cho sesi la. Non, m ap kwè m p ap kwè non. M p ap panse, kouri panse kòmsi se jeran an li renmen pou sa. Jan m ap gade a la, moun sa yo genlè gentan paske m pa janm pa kwè. On lè m wè Sendy k ap pale a jeran an de yon sijè de kòb. Kounye a jeran an di konsa l bezwen kòb li pa gen rad pou l mete bagay sa yo, Sendy envite jeran sòti li di l ap pran kòb nan kòb ou yo pou l bay jeran pou l ka soti avè l. Wè si w konn li manti? Wè jou sa l soti a, m pou ale m pral soti pou m fè video pote ba ou la menm. L ap enpòtan. E sa fè li pa ka wè fanm tèt mèt va, li renmen jeran. E pa nan fanmi sa cheri. Sendy pa t ap ka fè lèd sa nan fanmi an. Li pa kisa? Li pa t ap ka fè lèd sa nan fanmi an. Li pa gentan fè l? Paske m pa pale a li pa gentan fè l? Oh waw. M ap swiv pou nou. Ok. Mwen mwen gentan swiv li trè byen. Men, le jou ke m dekouvri sa w di a se verite, Jeran p ap pi fas anba menm ditou. Manman sa fò pa ko revoke l la. M pa ka wè. Piga e pwoblèm pa w ap jere a Jeran non. Non, sa m gen avè l. Bon pase m. Men fò w mete l deyò. Paske w p ap kite l antre nan fanmi. Non. Bon mwen la. E pa rayi m rayi l non men m pa tèlman. Bon sa pase kèl pa vin travay jodi a ankò. Oh moun nan granmoun li vin travay lè l vle bon lè m ap pale avè l. M pa ka kontinye avè l non. Lè m ap pale avè l w ap bagay sesi sela. Non lè m lè w pa lè w pale avè l mwen menm m kouri dèyè w m pa kouri dèyè w paske w ap kòman m ta di sa diskite sa ki bon avè l. Men si tankou moun nan li pa fè w anyen, pou bon plezi w chwazi ap joure l, w ap imilye l, mwen m pa imilye moun konsa. Se sa k fè m toujou ap kouri dèyè w. Men si l ap rate jou konsa, rate jou konsa, si w ap pale m pa oblije fache avè w pou sa. Tina, pou tou dènyèman m esplike w, m di w Chelda te gentan voye ekip pa l antre sou bagay sa pandan l pa t menm verite. Epi w vin deklare ke w renmen l. Ak ki kè w panse yon relasyon konsa pral mache? JPP, Chelda ret Chelda, Sendina rete Sendina, ok? Sa pa bon menm. M pa wè sa gen plas li menm paske imajine w m ap travay lakay ou pou jeran. Ou panse si madanm nan tande bagay sa la, e pa ti pakèt mwen l ap annik ban mwen pou m pran kont mwen? N ap sòti ansanm. Sendina, bagay li pap bon Sendina. Sòti ansanm, ki bò n pral rete? M pa bezwen konnen. M toujou gen ti kòb m se anndan an. Swa ke n al nan yon chanm otèl pou nou dòmi, oubyen si m pa gen kòb tou, èv kote nou vini an n ap dòmi kote nou. Sendina, koze a pa sa l ye menm. Ann nou baze sou zanmitay la pito. Paske m pa vle plis bagay vin rive pou madanm nan vin tande bagay sa. E Chelda gentan fè yon pakèt rimè sou bagay sa deja menm. Si madanm nan vin tande bagay sa, kòman w panse l pral reyaji avè m? Bon, m wè se sou jalouzi w kanpe, paske m poko ka kwè sa w ap di m nan gon reyalite ladan l. M konprann w pa t ap kwè m, men m te di w sa kanmenm. Ebyen m antre, m al pran bagay anndan pou m ka soti. Ebyen pa gen pwoblèm cheri. M pa ka kwè non. Menm ke Chelda pès vre, men gen kèk bagay li di ki gen verite ladan yo. M ap swiv pou mwen, fò m dekouvri yo kanmenm. Sa se sa w ap di m. Si ke ou pa asepte remèsiman m ap fè tèt mwen mal. Poukisa w pa fè tèt ou mal, Sendina? Sendina, nan jere bagay amitye, nan poze sou sa. E nan menm jou ke si w pa ta eseye panse ansanm avèk sa. Nan menm jou ke m ap fè tèt mwen mal la, m ap ekri, m ap di se akoz de ou menm tou. M pa bezwen konnen kouman m pral kanpe, m pa bezwen konnen kouman m pral. Sendina, kounye a w pral lage m nan pwoblèm? Sendina, ann jere bagay yon lòt fason menm. An nou ka pran zanmitay la, gad kòman n alèz. Men m gen bezwen prete 2000 goud ou prete m 2000. Ann jere zanmitay la pito menm, pa bezwen nan Ou pa panse tou si nou renmen tou, w ap jwenn plis ke sa nan men m? Ou pap janm nan prete yon kòb. Ou pa panse si m vin renmen avè w Sendina se nan pwoblèm m pral mete w avèk paran w avèk sè w pou m pa M pap nan pwoblèm. M pap nan pwoblèm. Ok. Sendina, souvan moun ki gen kòb sa yo pa janm vle wè moun k ap travay lakay yo. Epi imajine w tou, Sendina sa pa gen plas li menm, paske m ap travay lakay ou antanke jeran, kòman w panse ou pral parèt devan paran w pou w di paran w men ou prezante l yon moun k ap travay lakay ou ki gen mennaj? Se vre manman m toujou ap di konsa ke l bezwen m pou lajan men mwen menm m fè yon chwa. Pa nan ki yo menm. Fò w reflechi tou, fò w wè chwa sa pa bon Sendina. Si ou pa eseye tande m, sa w m di w la li menm k ap fèt. M ale. Mesye, bagay yo rèd la wi mesye. Menm Sendina bezwen lage mesye. Kèt, sa m te fè nan istwa sa menm? Bagay sa m poko ka pran desizyon non menm paske ale ma Sendina la se nan pwoblèm m pral met tèt mwen menm. Mwen toujou jwe Rachel ta te gentan pa nan pakèt bagay pandan m potko menm konnen epi kounye a vin aprann ke m renmen a Sendina menm. Kèt, bagay sa tèlman. Sa la. E wè vòlè sa. Mwen gade lòt la e. Ke. Kokoye sa byen pran la granmoun. Jwèt nou mesye lakou a sal. Pa netwaye lakou a la menm non mesye. Lakou a pa netwaye men. E pa pou dat m la. Pa janm wè tèt vòlè a la granmoun. E pou l vin la, li pè m. An ka vini ta banm papye kay la pito. Fè l pè m konsa wi. Lakou a sal nan jwèt mwen, lakou a sal nan. Ah, jwèt mwen menn. Nèg yo fè m pa gen tan tou wi menn. Nèg yo fè m pa gen tan pou netwaye lakou a wi. Wi, nèg pa m yo, zanmi m yo ye. Grenn grenn mwen yo ye. Lakou a sal menn. Lè m ap pale avè l, li pran pòz li pa pè. O, li pa pè, li pa pè. Gade kounya la granmoun, gade kounya. Bon, m santi m bouke nou bagay la plis sou sa non. Evelyne sa yo mete l nan travay lè l te leve. Se pou dènye fwa m lage l sou tè sa. M ap mete m byen mal pou m pa lage. Dènye fwa m lage l sou tè sa. Sa k gen la pou mwen? Pa gen anyen. Non. On ti veso w ap lave pou tout pale anpil sa tou. Ki ou te wè m t ap fè pale anpil, ou te wè m t ap fè pale anpil la la? Non, mwen t ap chante. M vin la m tande w ap pale, m di sa k pase? Ou wè sa k pase a ke. Kounye a de ti grenn veso pou m pa menm gen pil veso la menm, se a menm manje w ap vin fè menm. Men ou pa t ka vin fè l tou, kisa w ap fè la? Heheheh! Mwen serye. Ou serye Cholda? Blag. Non m pa kwè w seryez menm. Si m pa t ka vin fè l tou. Ou menm, ou menm nan kay sa, ou leve, pran telefòn, lè w vle w pati w al kay zanmi w, w ap fè l la, lè w vini pou w jwenn manje, mwen m pa ka fè l, mwen m ka fè konsa pou mwen. Ou tèlman alèz, ou pè aji w ap pran pa. N ap fè romans anba chak jou. Sa k fè jan yo te vin di m konsa, w ap mache di konsa ke mwen ansanm avèk li a? Ou pa wè nou tèlman alèz, mwen gentan vin di w m te di, e lè l vin di sou apatman. Se nòmal! Bon men, bon, m pa ka, m pa ka di espresyon sa. L ap twò lou. M ap di l, m pa. L ap twò lou, m p ap ka ba ou l non. M ap ba w repons cheri. Ou konnen m gen. E menm ke tou, menm ke nou ta fè bèl romans. Oh. Se pa timoun ou ye, ki laj ou? Oh, ki laj ou tou? Tou. Ou kòmanse twòp. Ou twòp. Wi. Nan lakou a, fò m byen netwaye lakou a. Lakou a deja pou mwen, sèl byen granmoun nan kite pou mwen. Rès byen yo nan men vòlè a. Mande mèt, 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 mèt Vanyèl, mèt. Sya! Hum! Semèn nan la, m netwaye ti pye mango m la granmoun. Ti pye kokoye m, ti pye doliv mwen. E lòt semèn nan la, kay la pral vann. Fò m gentan bwè kokoye sa yo anvan m vann kay la. Si m vann kay la, m p ap ka tan vin bwè kokoye m nan. A! M rantre anndan, m rantre anndan. Sa, rantre anndan. La sa gen ti pye mango sa la granmoun. Sa gen kèk grenn anndan li. M vin ladann lòt semèn nan la tou. Se pa anyen non. Manman m ba w twòp fil, ou pran twòp pou li. Ou pa menm respekte pati pou mwen konn kay la. Hum? Si manman m ba w, si manman m ban m twòp fil e ou menm kisa w ba w? Ou ba w twòp egwi? Ou menm ou pa jwenn chofè ki fè w ba w woulib la? Eskize m demwazèl. M kòmanse wè l wi. Sa w kòmanse wè a. Epi fè a vit wi, lè w fini fè manje a. Mwen pa sou moun, mwen t avè w. Mwen di sa yon sèl stil antouka m konnen moun mwen twòp pa m pran avèl. Sa k gen la Limena? Joure m nan. Ou gen maten an la, sa k pase? E menm ke m ta di w ke m t ap fè manje pou m manje swa m al achte bagay pou mwen. M pa la non. M panse w gentan leve maten sa. Tèt chaje. M fè w sòti, m al gade m wè si mwen mèt andan tèt mwen. Ki mele m? Mwen k jeran an? Oswa mwen k manman w lan? Sa w di m konsa? Sa w tande a. Kisa jeran gen? Pa vin travay, sa k gen ankò? Wi, mari w pa vin travay. Li pa vin travay, e konsa w t ap di. Kòman mari m nan? Ou konn sa k mari? M pa konnen. Men m pa vin ba l valè. Ebyen lè mari m mete w deyò, w ap konn sa k mari. Kounya la, moun pa ka pale ansanm avèk yon moun, si moun alèz avèk yon moun. Se avè, se renmen renmen avèk pou sa? Ou mèt di sa la. Non, se sa w vle di. Antouka, si m wè w gentan ap di konsa mari m sesi sela ba, fò m veye w wi, paske nou ap twò lwen pou nan renmen. Wi, m si veye w tou. Wi, m ka nan renmen, men pa tout moun, m pa frekante tout moun menm jan avè w. Menm ke m ta renmen, m pa ta pral pran yon jeran k ap travay lakay mwen. Humm. M pa renmen avè Jay. E menm ke m te renmen avè l tou. Se yon moun li ye, se yon gason li ye. Antouka, m pa fè avè w tande. Bon, tout moun konnen w afiche mari w. Sèl mwen menm ki poko konnen wi. Tout moun nan zòn nan konnen. Lè nòs la, w ap marenn, m sòti. Non cheri, m pa marenn tout moun. Bonswa. Bonswa cheri. Kòman w ye? M anfòm gras a Dye. Parenn mwen, e te voye m kote w la. Li di konsa, wi. Sa l di? Li di konsa pou w al kote avoka parèy li a, k ap ba w 10 000 goud. Paske l konnen w p ap fè anyen, w p ap regle anyen. Se chita pale ap pale. A mesye, pa gen pwoblèm non. Dakò? Wi, dakò. Dakò. Oh, cheri, kòman w ye? M anfòm, wi. E mwen kote m vin la avèk moun la? Non, se ti frè parenn mwen, pa avèk mwen. Pa gen pwoblèm, cheri. Dakò. N ap pale? Dakò. Bonswa. Bonswa, cheri. M ka ede w? Kote mèt Vanyèl te vin la, silvouplè? M ka wè l? Pa gen moun ki rele mèt Vanyèl bò isi a, non. Kòman sa? Non. Misye pa ba w lòt non? Non. Pa gen mèt Vanyèl bò isi a. Li rele Vanyèl. Oh. Li Vanyèl. Ya. Antouka, kote m te vin an, pa la silvouplè? Non, misye pa la, non. Mezanmi, kounye a pou m ap peye kòb mwen, e fin ankò kounye a se mwen menm pou ki ap fè travay. M p ap ka dakò l konsa non. M ap fè yon fason, m ap chanje sèvant. M ap chanje sèvant lan paske m p ap ka dakò bagay sa. Lè se pa Chèlda, se Sendina, men jodi a la se mwen menm ki nan kòb. E se pou sa m peye kòb mwen menm. Sèvant sa bay pwoblèm. Franchman, epi li li pa rele, li pa di ki pwoblèm li genyen ak ki pwoblèm li pa genyen. Li annik deside, li di l p ap vin travay. M dezabitye avè bagay sa yo. M pa konn kisa pou m fè pou m prepare yon manje. Fò m prese kay mwen, si talè pa 3 sa sa va piti tankou rèn yo bay pou Sendina sa li nan Oh manmi. Ok. E pa yo ki sou beton l. Ah m konnen. M pa ka kite nou fatige kò nou twòp chak jou nou se yonn nan nou nou fè. Sa vle di bòn nan pa vin la ankò? Li pa vini. Bòn nan se sèl pwoblèm l ap bay tèt li. Wè sa m t ap di w la? Ou te panse se pou mal ou. Non, se pa pou mal. Se pa paske l pa vini an la kounye a la pou m gentan gen yon pakèt pwoblèm avè l. Pwoblèm li genyen la se paske l pa avèti m ke li p ap vini, m pa konnen si se kanpe l pou kanpe ou sinon si l ap retounen. Men, m p ap ka, m p ap kase 2 jou kwit pou jou. M ap oblije chanje. Men n ap revoke l. Menm jeran tou wi, fò ta. Jeran pa vini tou pitit, mwen byen sezi paske l pa konn abitye fè sa. Pwoblèm wi. Konplo yo. Ou pa janm konnen. Ayisyen ou pa janm konn ki fè byen avè Ayisyen. Kote w ap ka mete bòn nan deyò, w ap ka met jeran deyò. Sa k fè sa? Bon, li gentan nan fanmi an. Kijan l nan fanmi an? Ou sur de sa w ap pale a? Ou panse jeran ka antre nan fanmi m mwen menm? Yo janm konnen m fè rimè? E ou k pral di m dwa konn fè rimè? Li menm pa ta kwè bagay sa w ap di a e bagay M konnen w pap kwè m men sa k fè wè m ap pran sanm pou lè m ap pot prèv la ba ou menm pou w wè. Pito sa, pito w pote prèv. Paske toutan w vini se konsa w ap di m li la m pap janm ka kwè pou tout lajan m envesti nan Sendina pou l ta mennen yon jeran ban mwen. Sa w panse si w pase yon tès sou Sendy? Li enpòtan wi. Ok, men plan an. Tankou w ap vini, lè Sendy vin kote w la paske l ap vini la paske l soti ak ou. Lè l vini di l ap ka prepare sa. Bòn nan m ap revoke l paske l pa janm vin travay ni jeran tou. W ap wè l p ap di w anyen pou bòn nan, w ap wè l ap di w yon bagay de jeran. E lè sa w pral kwè tout sa m t ap di w se verite. E se di w ap revoke jeran, pa gen moun ki ka fè w pa revoke l paske jeran ap rate jou l p ap avèk timoun. Menm ke, menm ke se timoun li ye, ou ba yon bon ide. M ap eseye ak plan pou m si l ap mache. Ok, paske Sendy m pa konprann li menm. Mwen menm tou m pa konprann li, men sa pa vle di pou m met nan tèt mwen ke se jeran an ki fè Sendina chanje. Mwen li nan tèt mwen wi. Konsa menm. Pou yon moun vin lakay ou se konsa ou oblije ap pale ansanm avèk li? Oh sam diw la cheri, pou mwen la m pale avèw byen wi. Byen nòmal wi. Men ki rezon ki fè w di konsa mèt Daniel, mèt Vaniel pa gen dwa bò isit la ankò? Pou yon rezon pèsonèl, ou vle konnen sa w ye Vaniel? Li se kondisip li ye. Kondisip? Ah men, si te yon lòt bagay m te ka diw, men kòm se kondisip ou arive konnen. Non, mwen, m ta renmen konnen. Ta renmen konnen? Chache konnen, cheri. Paske m rele l nan telefòn, li te di li pa t ap la, m panse li te ka gentan vini, ki fè m te vini kote l la. A men, ou kwè l ap vini? Kòman? Ou kwè l ap vini? M pa konnen, li te di m li gen pou vini. Non, si w kwè l ap vini, m ka ba w chita. M ap chita pou yon sèl bagay. Se paske ou di konsa ke li pa gen dwa la ankò. Ok, alò sa, sa, kisa w vle m di w? M ta renmen konnen plis de sa w di la. Bon, cheri, m ap di w. W ap chita? Wi. Anben, ok, anben. Depoze m do la. Bon, chita. Kòman se sou bokit la, cheri? Sa w vle m fè pou ou? Antouka, kòm se fanm li, m pa gen pwoblèm sa. Kisa w vle m esplike w menm? Depi se sa, kanmenm, ni pa jodi, si l pa demen, yon jou m ap konnen kanmenm. Wi, pa gon verite k pa devwale. Wi, se sa. Kounya la, se, m t ap netwaye avan m mete pwa nan dife. M te anvi pran ti kout a pwa. Ti sòs pwason, sa w panse? Fè l non. Ok cheri. Pa gen pwoblèm non bebe, m ap degaje m pou ou la, men w konnen m ap pwòpte avan. Ok, m kontan non. Pa gen pwoblèm cheri. Ou wè sa Shelda ta di m yo la, se verite pou yo ta ye. Ok, bon m janm ka sezi konsa. Sentina ki ta fè m pran wont konsa sou katye a. M pa ko kwè. Se sa k fè m poko janm ka di papa l sa. Paske m pa kwè. M p ap fin di papa l sa epi tou se pa vre kounye a la m pa ka pou m pa ka fè defans mwen devan papa l non. Fò m fin asire. Fò m gen prèv. E lè m gen prèv la, Sentina ap tou deyò anndan kay mwen. M p ap regrèt kòb m te depanse yo. M ap mete l deyò. Ou wè? Antouka. M ap swiv. Sa l ye pou ou? M kwè si w timoun nan se polisye pou ye, gen pil bagay w ap konnen, pa gen di w anyen. Non. M deja konnen li se gran frè w wi, men jan ke m wè w ap aji a la, se kòmsi gon bagay antre nou menm. M ta renmen konnen. Non, pa gen anyen cheri. M ka di w yon bagay tou? M ap koute w. Ou wè la, te mèt wè baryè a ret ouvè. Men egzakteman w ap rantre anndan an la. Ou dwe di Pipo! M ka antre? Bon, ou te mèt te vin jwenn mèt Vanyèl ou anndan lakou a. Fò w mande Pipo si w ka antre. Dakò? M pa konprann, m pa konprann, m pa konprann. Kounya la, wòl pi gran se mwen mwen ki konn lari. Aya ou menm, e ou pral goumen avè l. Hey! Peyi a fini. Sa k fini la cheri? Peyi a fini konsa. Poukisa? Pi piti a bat pi gran. Ou wè nou nan goumen la, ou wè gen goumen la. Sa ou wè gen la, ou wè gen manchèt, ou wè gen baton la. Antouka, se Vanyèl w ap ret tann la. Ret tann Vanyèl. E li w ap ret tann. Ret tann Vanyèl. Mwen bezwen plis detay. Si pou m pa vin la ankò, pou m pa vini. Si m ap fè rankont avèk li nan lari. Anben vini cheri, li senp. Kay sa vann deja. Lanmou pi fò pase van ak tan. Li kraze baryè, li chanje plan. Li kenbe fò kèlkeswa zafè. Lanmou sa a p ap janm kase. M ap mache nan chemen wout lan long, men ak ou bò kote m anyen pa mal. Se tankou yon mizik k ap chante nan fon, lanmou ou fè m santi m gen tout bagay santral. Lanmou pi fò pase van ak tan. Li kraze baryè, li chanje plan. Li kenbe fò kèlkeswa zafè. Lanmou sa a p ap janm kase. Pa gen fredi ki ka fonn chalè sa. Li tankou yon flanm ki pa janm fin ale. Nan ou mwen jwenn limyè mwen chache. Lanmou sa a se mirak m ap fè. Lanmou pi fò pase van ak tan. Li kraze.